Jodi a, pitit m yo pral bwè chokola pou premye fwa, men yo p ap kapab wè sa y ap bwè. Nan dènye videyo, mwen te pwomèt ke nou t ap goute kola ayisyen. Ebyen, jodi a, mwen gen twa kola ayisyen. Se kola lakay. M konnen yo konnen kola lakay. Men, pitit m yo, yo poko janm goute l. Ebyen, jodi a, m pral fè yo goute yo. Men, yo pa kapab wè sa y ap goute, paske m pa vle yo konnen sa y ap bwè. M ap di yo, kisa ou pi renmen? E si yo kapab idantifye ki kola yo pi renmen. Ok. Di mwen anba ki kola ou pi renmen e ki kola ou panse pitit m yo pral pi renmen. Premye. Ok, put your hands out. Put your hands out. Okay, put your hands out. Put your hands forward. Here, here's your cup. Okay. Okay. With the other hand. Try it. Èske ou renmen li? Wi. Wi? Èske ou renmen li? Wi. Did you like it? Mm-hmm. Èske ou renmen li? Èske ou renmen li? Wi. Wi. Èske ou renmen li? Wi. Wi. Do you like that one? Not the orange. Èske ou renmen li? Èske ou renmen li? Wi. Wi? Wi. Do you like that one? Yeah. Èske ou te renmen li? Good. Apre yo te goute tou le twa, mwen te mande yo ki kola yo pi renmen, pandan yo te toujou avèg. Apre sa, mwen te wete bagay sa, e mwen te mande yo ki kola ou panse ou te pi renmen. E apre yo te devine, mwen te di yo ki kola yo pi renmen. Ki kola ou panse ou te pi renmen? Ou panse se sa? Ou te pi renmen sa? Sa se sa ou te di ou pi renmen. That was the second. That was the second one, yeah. That was! You got it right! That was the one you said was your favorite. Which one do you think you liked the most? Yeah. This one? Yeah. You liked this one! Yeah. This is the one you said you liked the most. Yeah, I like that one. There. Ou panse se sa? Non, se sa! Ou te di ou pi renmen sa! Ki kola mwen pi renmen? Ban m rakonte yon istwa. Mwen te nan Orlando, mwen te ap vizite yon kay ayisyen. Te gen yon bon fanmi, nou t ap pale, e mwen te fè yon bon zanmi avèk yo. Nan, apre nou te fin pale, manman te mande m, "Ah, èske ou renmen yon bagay pou bwè, yon bagay konsa?" E mwen di, "Oh, bon, mwen renmen kola ayisyen, e kola mwen pi renmen, se chanpany fwi." Apre sa, nou te retounen e nou ale. Li di, "Ah, mwen te achte yon bagay pou ou." E li ale, li jwenn yon boutèy, li retounen, e li gen chanpany, kòmsi alkòl ki goute kòm fwi. E li te fè m ri anpil, paske mwen pa menm bwè alkòl. Men li te panse mwen t ap di, mwen renmen chanpany fwi, men mwen te renmen kola ki goute kòm chanpany fwi. E bon, se te yon bèl istwa, li fè m ri chak fwa mwen panse avè l. E se vre, kola mwen pi renmen, se chanpany fwi. Pitit mwen yo, yo te renmen kola anpil. E chak jou yo mande m, èske nou kapab bwè plis kola? Ah, y ap fè m fou kounye a, paske yo vle bwè kola chak jou. Si ou ta renmen wè yon lòt videyo kote nou te manje manje ayisyen, gade videyo sa avèk manba pike, e gade lòt videyo yo, e fòk ou abòne. E kote pèp manba m yo?